Hi guys! Ou pa ka wè TikTok Shop ou, ou pa konn kijan pou aplike pou li. Nan videyo sa nou pral montre w kijan pou aplike pou TikTok Shop Creator. Pou yo kapab voye pwodwi pou ou gratis e pou ka fè kòb avèk li. Si ou potko abòne a chanèl la, pa bliye pou fè sa touswit e kite yon kòmantè, fè nou konnen ki videyo ou ta renmen pou nou fè pou ou, pou nou ka fè videyo a pou ou. Ann ale pou nou kòmanse videyo a. Premyèman, ou prale sou pwofil TikTok ou. Jan ke wap gade la la, ou ka wè kote ki make TikTok Studio a, wap klike, ou ka klike sou li. Wap rive sou sifas sa, oubyen tou, ou ka klike sou 3 ti ba sou anlè a la. Si ke ou pa jwenn TikTok Studio parèt anba pwofil ou a, wap klike sou li. Lè ou rive sou li la, jan ke wap gade a la, kote wè ki make monetization, wap desann la pou wè. Aprè, ou wè TikTok Shop pou seller, men ou pa wè TikTok Shop pou creator. Nou menm sa nou bezwen se TikTok Shop pou creator, nou pral chèche l. Ou prale la kot, ou prale la anba la. Wap klike la. Creator Academy. Lè w rive la, wap rale sa desann. Wap klike nan monetize. Apre sa wap desann anba. Lè w rive anba la, kote wè ki make shop la, wap klike sou li. Apre sa, wap wè kote ki make TikTok Shop, wap klike sou li la. Ou kapab replay videyo, wap voye videyo a ale paske pa videyo a bezwen. Wap voye videyo a ale toujou. Wap voye chak videyo ki moute wap voye yo ale paske pa yo bezwen. Ok, wap klike sou kote ki make Get Started. Epi wap desann anba. Lè w desann anba, wap wè kote ki make Creator a. I am a seller, li sou seller, kounye a wap mete sou Creator. Epi wi, wap desann anba. Lè w desann anba, wap wè kote ki make Learn More, wap klike sou li. Jan ke wap gade a la, wap wè kòd sa la. Depi w skane li, si w gen yon lòt telefòn, ou gen yon lòt zanmi w ki bezwen aplike pou li, li pap bezwen fè tout sa yo, wap sèlman skane kòd sa epi wap tou moute sou li. Oubyen tou, ou kapab klike kote ki make click here a. M kwè l ka make cliquez ici nan pa w la. Sa pral depan de lang ou genyen sou telefòn ou an. Kote wè ki make click here, wap, depi w klike sou li, epi l ap tou voye w pou aplike pou li. M te kontan pote videyo a pou ou, pa bliye abòne a chanèl la pou nou ka pote plis videyo pou ou. Nou kanpe la, n ap kwaze nan lòt videyo.